Bonswa, bonjou, sa depan nan lè ou pral gade videyo sa. Jodi a mwen tounen lakay nou, kote ke mwen pral montre nou kòman ou ka fè yon tablèt pistach byen rapid, san ou pa bezwen anpil engredyan. An nou swiv avè m, n ap gade mwen genyen kanèl, n ap gade mwen genyen jenjanm mwen, e mwen genyen poud kanèl mwen, w ap wè mwen gen yon ti bè la, butter, e mwen genyen pistach sa. Mwen pral fè l avèk pistach sa. Mwen achte li nan bokal sa, tou kale, tou griye. M ap use li pou m fè l. Ou vle achte l, ou ka jwenn li nan Sam's Club, ou ka jwenn li nan Publix, tou kale konsa pou fè l. Dabitid, lè m ap fè, mwen konn achte sa nan Publix. Mwen kale li, epi mwen menm mwen retire pay la. Men kòm mwen di m ap fè videyo an, epi mwen achte sa. Jan n ap gade an. Mwen genyen bè m bò isi an, mwen genyen kanèl mwen, mwen genyen jenjanm mwen. Jan n ap gade an, mwen pral use 4 ounce milk, ki se lèt ke mwen ap bezwen pou m mete nan tablèt mwen. Mwen ap bezwen, mwen pran, n ap gade, mwen pran, m ap bezwen dlo, mwen gen mezi, mwen mezire sa m ap bezwen, ou menm ou kapab fè pa w la jan ou vle. Jan n ap gade a, m ap bezwen sik. Ou ka fè l ak sik blan, ou ka fè l avèk sik wouj lan tou. Men mwen menm mwen fè l avèk sik wouj lan, mwen tou mete sik lan nan sa a, mwen menm mwen mete mezi sik sa a, ou menm ou kapab mete mezi sik ke ou vle an. Men li. Sa mwen mete, li vle di mwen mete yon kòp sik. Mwen genyen sik, dlo, pistach mwen, lèt mwen, kanèl mwen. Epi mwen genyen sa ke mwen pral use pou pistach la. Ke m ap bezwen mouye li. Li lave deja, men mwen pral bezwen mouye li lè pistach la prè. Epi mwen gen chodyè m k ap cho. Mwen pral bezwen mouye sa a pou mwen mete pistach la pou li pa kole. Di byenveni ankò avèk chak moun ki ap gade videyo an, kote ke mwen pral kòmanse. Tout bagay mwen atè pare, y ap tann mwen. Kounye a la, premye sa mwen use, mwen pral manyen sugar mwen, ki se sik mwen. Mwen mete l nan chodyè a. So, si nou gen kiyè bwa, nou ka use kiyè bwa. Men mwen menm, mwen use kiyè sa. Ki pa yon pwoblèm. Jan nou ka wè an, mwen ti jan desann dife a tou piti, tanperati li pou sik la pa boule. Paske mwen mete l fè siwo. Mwen mete l pou l fè siwo. Si ou vle, si ou gen siwo, ou ka fè avèk siwo tou, ok? Si ou gen siwo lakay ou, ou ka fè l avèk siwo tou. Jan nou ka wè a, sik la ap fann. Mwen di ankò yon bèl byenveni avèk ou menm ki fenk antre sou chanèl la. Si ou vini pou la premyè fwa, m ap mande ou pa bliye rantre, ban mwen yon like, abòne avèk chanèl la, epi kite yon kòmantè. Ou menm ki te deja nan chanèl la, m ap mande ou pa bliye ban mwen yon like, kite yon kòmantè e pataje l avèk yon lòt fanmi ou, yon zanmi ou. E mwen di yon gwo mèsi ankò avèk ou menm ki klike pou gade videyo sa a. Jan nou kapab wè a, sik la ap fann pou l fè siwo. Ok mes amours, ok mes amours, jan nou kapab wè a, sik la fin fann, li fè siwo, siwo. Na va eskize mwen paske mwen pa wè bagay mwen konn mete pou m fè videyo an, pou m mete kamera a, m oblije kenbe l nan men mwen, se sa k fè l ap fon ti souke. Sik la fin fann la mes amours, mwen pral mete bè. Nou kapab wè mwen mete bè a. Mete yon ti bè. Ou menm si ou vle, ou gen dwa mete bè a, si ou pa vle, ou gen dwa pa chwazi mete l tou. Ok? Mwen mete bè mwen. N ap konstate telefòn nan ap souke, n ava eskize mwen. Mwen fin mete bè m. N ap gade ke mwen genyen jenjanm mwen ke mwen pral mete. Mwen aplike jenjanm mwen, jenjanm mwen, m ap mikse yo. Mwen genyen poud kanèl mwen ke m pral mete. Men li. Mwen vide li. Epi mwen ap mikse yo. Tablèt la poko menm fin fèt, mwen gentan pran sant santi bon an anba tounen. Ok, mwen te gen yon ti rès kanèl ki rete, mwen mete li. Sa se poud kanèl la. La nou genyen bè nou nan dife, jenjanm nou, sik nou ki fè siwo, epi poud kanèl la. Jan nou kapab wè a, mwen pral use water a, dlo a. M ap use dlo mwen te genyen an. Sa se yon ti tablèt ou ka fè lakay ou, ou anvi manje tablèt ou, ou ka fè l pou fanmi ou, pou zanmi ou, pou tèt ou, byen easy e byen rapid. Men li an nou gade, sa n ap gade nan siwo a la, se jenjanm nan. Gen moun ki pa renmen met anpil jenjanm, men mwen menm epis sa yo rele jenjanm nan, lè w ap fè tablèt, ou mete li, li fè tablèt la gen bon gou, pistach ou gen bon gou ladan l. Ok mes amours, mwen met yon ti piti ankò. L ap fè pistach la gen bon gou. Kounye a la, mwen pral ajoute yon ti lèt avèk mwen pral ajoute esans mwen. Mwen pral ajoute yon ti esans, epi m ap ajoute lèt mwen ke m te gentan montre nou ke mwen genyen. Sa se lèt mwen, mwen genyen. 2 cup. M ajoute yon ti piti ladan. Kounye a la, m ap mikse tout bagay ansanm epi m ap kite siwo a bouyi. Nou ka remake chodyè a fon ti souke, na eskize mwen paske se mwen menm ki kenbe kamera a ankò. Jan n ap gade a, se kòmsi m ta di siwo mwen prè, men m ap fon ti kite jenjanm nan bouyi ladan l pou l byen kwit. Kanèl, tout bagay. Ok, mes amours. Mwen pral ajoute esans mwen, kèlke gout. Fè ti tablèt ou gou, santi bon. Ok, mwen pran bouchon esans lan, mwen plen. Ti bouchon esans lan, mwen mete, mwen plen li. Si ou menm ou vle, ou ka mete plis, oubyen ou ka mete pi piti tou. Sa se nan mezi pa mwen, selon de sa m ap fè a, mwen mete mezi a. Jan n ap gade a, mes amours, siwo a ap bouyi, byen bouyi la. Jan nou ap gade a, mwen pral vide pistach mwen. Mwen aplike pistach mwen. Kote ke mwen pral kite l fon bon bouyi nan siwo a. An nou rete gade. Men li mes amours, jan nou kapab wè a, l ap bouyi nan siwo a. Pa ka pa montre nou mèvèy sa a. M ap tou pwofite di nou pa kite siwo a fini twòp ladan li. Si nou kite l fini twòp ladan li, l ap gen difikilte pou l kole. Jan nou kapab wè a, l ap bouyi nan siwo a. M fè l fè 20 minit ap bouyi, 20 minit ap bouyi. Men li mes amours, jan nou ka ap gade a, mwen mèt di tablèt mwen pare. Mwen pa t gentan montre nou tanzantan kote pou m ap wouze li pou li pa kole. Nou wè li pa kole nan chodyè a, nou ka wè anba chodyè a. Mwen pa gentan montre nou sa, jan mwen te di nou an, na va eskize m. Se paske se mwen menm k ap filme pou kont mwen. So, kounye a la, mwen genyen sa la ke mwen pral mete tablèt lan, mwen bezwen wouze li pou tablèt mwen pa kole. N ap gade, mwen oblije fè l avèk yon penso, paske mwen pa ka deplase pou mwen al wouze li. Pa bliye, n ap wouze li pou tablèt nou pa kole. Ou pa wouze l, tablèt la ap kole ladan, ou p ap ka retire l. Ou p ap ka retire l. Ok? Jan nou ka wè a, mwen wouze tout kote mwen pral use lan. Men li, and jan nou ka wè a tou, pa kite l twò rete nan chodyè a pou li pa kole. E depi siwo a fin ale nèt, ou ka an difikilte pou mete li. Ok, mes amours, jan nou kapab wè a, mwen oblije desann dife mwen trè ba, epi mwen ap fè aranjman tablèt mwen yo. Oh oh. Mwen ap fè aranjman tablèt mwen yo. Pa bliye mwen di nou cheri m yo, fòk nou wouze kote nou pral mete tablèt yo. Fòk nou wouze l pou tablèt la pa kole ladan. Li gen yon ti siwo k ap koule, sa kapab al kole a yon lòt. Jan nou wè m ap ranje yo, byen ranje a. Ou menm ou kapab pran yon kouto ou koupe lòt ti kal ki kole a lòt la. Tablèt nou pare, mes amours. Konbyen moun la k renmen tablèt menm jan avè m? Leve men nou, tablèt nou pare, mes amours, tablèt nou pare. Pa gen manti nan sa, yon Haitian tablèt konsa, se bagay koupe dwèt. Pa gen manti nan sa. Mezanmi, lakay nou chaje anpil richès. Lakay nou chaje anpil bèl bagay. Men, fòk nou aprann yo. Men li, mes amours, jan nou kapab wè a, plato a pran 6 tablèt. M ap kite l sèch, n ap vini pou yon ti moman. Ok, mes amours, jan nou kapab wè a, tablèt nou pare. Nou sèlman bezwen 30 a 45 minit, lè l fin seche nèt, ou kapab kòmanse, kòmanse, kòmanse. Mwen di mèsi avèk chak moun ki te pran tan yo pou yo gade videyo sa. M ap mande w yon like. Pa bliye kite yon kòmantè ki apwopriye avèk videyo an. E m ap mande nou, menm ki fèk rantre sou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la. Se te zanmi nou ki renmen nou anpil. Mwen gen yon lanmou wozi pou nou. Pa bliye kite yon kòmantè, like, share avèk yon lòt zanmi w. Mwen renmen nou anpil.